Amis partout et ailleurs, un grand bonjour, un grand bonsoir aux fans John yo, aux téléspectateurs et téléspectatrices yo. N ap remake sou ekran an, yon machin. Ke konstriktè sa a, se yon Ayisyen li ye. Li sòti Saint-Michel de la Talaye. Li esplike kòman machin sa a arive fèt. Nou kapab nan gran peyi yo, nou wè, le pli souvan machin sa yo, yo konn itilize yo kòm machin de kous. Aprè kèlke ane oubyen kèlke mwa ke li, jèn ayisyen sa a panse a mete sou pye, kapab envansyon sa a, nou kapab di se yon envansyon, yon jèn ki plen talan, li pran 3 mwa pou li konstwi machin sa a. Men li di, se pa li ki douko machin nan, li gen bòs douko. Si nou fè yon ranmase atravè konstriksyon machin sa a, nou wè chak moun gen patisyon pa yo jwe. Premyèman, nou genyen jèn ayisyen sa ki sòti Sen Michel de la Talaye, li mete asanblaj sa a sou pye, chedèv machin sa a sou pye. E nan machin sa a, ou wè li di, li pa douko l, se yon bòs douko ki douko machin nan. Nou ap gade patisipasyon, an kreye anplwa de travay, paske bòs douko sa li fè yon travay, li menm tou, e lè konstriksyon machin sa, l ap bezwen pou li kapab douko machin yo. E nou menm, nou toujou sipòte moun k ap fè bagay ki bon. Nou nan Enjoy Ken, nou menm nan Enjoy Ken yo. N ap mande w k ap kontinye sipòte jèn ayisyen sa a. E k ap panse, e li bezwen sipò chak grenn nan nou menm. Si nou kapab sipòte ayisyen sa a, jèn ayisyen sa a, sipòte li an fason pa nou. Nou pral fè nou swiv. Avan sa, mwen nou ka kontinye abone chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la, like chanèl la. Nou pral fè nou swiv kòman konstriktè sa a pral pale ansanm avè nou, kòman l arive konstwi machin sa a. Apeprè de 500 000 dola ayisyen, 50 000 dola, 55 000 dola ayisyen pou l kapab rive konstwi machin sa a. Nou, jodi a, nou gen pou nou pale sou spò, men nou gen pou nou pale sou spò, se Ayiti ki nan batay avèk Repiblik Dominikèn. Absans Michel Dumornay, nou pa pou wè absans Michel Dumornay, nou gen anpil, n ap pale plis toujou sou lòt emisyon. Se atrè ekip ayisyèn ki jodi a menm pral antre nan batay fas a Repiblik Dominikèn. An nou swiv jèn kreyatè sa a, konstriktè sa a, k ap pale. N ap mande w like chanèl la, pataje, abòne. Enjoy Ken. An nou swiv. Konsèy mwen pou chak grenn jèn ki ta renmen fè menm bagay ansanm avèk mwen osinon ki ta vle fè yon bagay ke l renmen, sa m te ka di l, pa tann leta sèlman. Pa tann leta, nenpòt jan, nenpòt fason, montre ke sa w ka fè a. M jis vle pou m te ka ale nan yon lekòl mekanik, kòmsi pou m agrandi memwa, epi pou m itil peyi m. Sa se pi gwo bagay ke m bezwen. Avan tou m ap di bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Non pa m se Joseph Junod. Mwen se timoun Sen Michel de Latalay. Mwen sot Sen Michel de Latalay, m prale nan Nòdès maten an. Malgre difikilte wout la pa bon, men m rive Okap kounya, m prale Wanament aprè m fin pale ansanm avèk nou. Pasaj ou nan depatman Nò a, paske ou di ou soti nan depatman Latibonit, w ap pase nan Nò pou w ale nan Nòdès, se pou ki rezon? Bon, travay sa m sou li a, se mwen menm ki konstwi l. Mwen menm ki fè l de zewo jiska finisman. Alò, lè m fin fè l, m deja fèt, m grandi nan yon komin ki pa kòmsi elaji. M deside pase nan kèk gran vil ansanm avèk travay la, jis pou m kapab jwenn kèk jounalis, jis pou m kapab fè travay la rive jwenn kèk gwo otorite osinon kèk gwo tèt ki kapab envesti nan travay sa, sa ki renmen l. Se yon machin 4 wou ke m konstwi sou fòm Polaris. Konbyen tan ou pran pou reyalize travay sa? Mwen pran anviwon 3 mwa pou m konstwi l. Men, pou m sanble tout sa ke m bezwen yo, li prèske pran 1 an. Paske m pa gen moun ansanm avèk mwen, ekonomikman m pa gen sipò. Se mwen menm sèl ki fè l. Lè w di pou sanble tout sa w bezwen, ou pale de kisa? Kisa w te bezwen pou fè sa? Kawotchou, pou m achte kawotchou, pou m achte, eskize. Pou m achte kawotchou, pou m achte fè, pou m achte tout motè, tout bagay sa yo, sèke se kòb ki achte yo, ou konprann? E kanmenm m pa ka fè sa yon sèl kou, m oblije fè sa de jou an jou, m ap achte yon bagay ke m konnen m ap bezwen, epi nan janvye a m kòmanse konstwi sa, epi kounye a m fini. Ou se yon jèn, ou fè mekanik oto, ou fè mekanik ajistaj? Non, m pa aprann anyen. Sèke tout sa m ka fè yo, se gran may epi talan Bondye ban m. Sèke se ou ki soude, ou ki moute pyès yo, ou fè tout bagay elektrisite, ou menm ki fè tout? Wi, yon sèl bagay ke m pa fè ladan se douko. Paske m pa bòs douko, m rejwenn yon bòs douko epi m fè douko l pou mwen, sèl sa. Men pou w pran nonb de tan sa, w achte pyès, w fè douko l, konbyen kòb ou depanse an tou? M pa ka bay chif la egzak paske ou konnen se pa yon sèl kou kòb la tonbe. Se de jou an jou m ap met yon ti bagay, m ap met yon ti bagay. M ka evalye antre 50 a 55 mil dola ayisyen m konstwi sa. Paske bagay yo vrèman chè e m pa jwenn yo lakay mwen kote m sòti a. Se vre nou wè se yon veyikil 4 wou, ki motè ke ou mete sou li? Motè machin oubyen motè moto? Se yon motè moto 150 cc. Konbyen vitès ke li? 5 vitès. Li gen bak nòmal? Tout bagay nòmal ladan. Ben, ebyen ok pou nou ann ale sou plan legalite kounye a la. Se vre ou konstwi l, l ap woule nan peyi a kòm yon veyikil, men kòman sa ye, èske leta ba w otorizasyon, èske ou jwenn leta deja, ki demach ke ou fè pou woule ladan, paske ou konnen yo kapab ba ou kontravansyon. M konnen sa, men m pa vrèman gon otorizasyon pou m woule l non, men papye a nòmal tout bagay. Nou pale de papye, papye motè. Papye motè a, ou konnen m te gen moto a. M te gen moto a, m jis pran motè a, m fè sa ansanm avèk li. Se vre ou di ou pa t gen sipò, ou pa t jwenn anyen pou fè sa. Jounen jodi a, se kisa w ap mande, kisa w bezwen egzakteman? Pou bezwen, bezwen yo anpil. An gwo, bezwen yo anpil. Men egzakteman sa kòmsi mwen vle, M jis vle pou m te ka ale nan yon lekòl mekanik, kòmsi pou m agrandi memwa, epi pou m itil peyi m. Sa se pi gwo bagay ke m bezwen. Men si n ap pale nan kad deplasman m sòti Sen Michèl pou antre kote m ye a, M panse ke chak grenn moun k ap gade videyo sa gen fason ke li kapab ede m. Si m ale nan kad bezwen, si m di se sèlman lekòl m bezwen, gen moun ki p ap ka fè anyen pou mwen. Men kounye a la m ap mete tout moun k ap gade videyo sa alèz, nenpòt fason yon moun kapab sipòte travay la, sa p ap pwoblèm paske bezwen yo anpil e tou nou a zewo. Yon konsèy pou chak jèn ki ta renmen fè menm bagay ansanm avè w oubyen ki ta vle fè yon lòt bagay. Konsèy mwen pou chak grenn jèn ki ta renmen fè menm bagay ansanm avèk mwen osinon ki ta vle fè yon bagay ke l renmen, sa m te ka di l, pa tann leta sèlman. Pa tann leta, nenpòt jan, nenpòt fason, montre ke sa w ka fè a. Tankou sa, se pa sèl sa m ka fè. Se la menm ka rive, m oblije fè sa, jis pou m kapab montre ke m ka travay. Alò, si te gen mwayen, se pa sa sèlman m te ka fè. E sa menm, se pa konsa l t ap fèt. Ou gen pwojè fè lòt machin ankò? Wi, pwojè yo la, men m prèske pa ka reyalize yo vrèman paske m pa jwenn sipò. Ou wè sa m di w la? Ki pwojè konsa? Ki pwojè konsa? Nan menm domèn nan, sa vle di gen avyon, gen tout bagay. Ou wè sa m di w la wi? Sèlman, e nou, mwen menm m pa panse pou m travay. Nan sans m di m pa panse pou m travay, kòmsi tout pwojè yo deja la e m wè kòman, ki chemen m ap pase pou m reyalize tout pwojè. Men, yon sèl bagay ki rete se mwayen ekonomik. Raple nou non w epi yon nimewo de kontak si toutfwa yon moun ta bezwen ede. Non pa m se Joseph Junod. Nimewo telefòn mwen se +509 43 32 88 60. Kòman non an ye ankò menm? Joseph Junod. +509 43 32 88 60. Aprè Okap, ki destinasyon? Wanament.